Bonswa, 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 bonswa tout fanatik mwen, atis Jimmy nan kay la, kòmanse gen bagay sou chanèl la wi. Gen depi mwen nou ke m ta fè kè nou kontan epi nou kòmanse wè l. Mande pou chak grenn moun ki poko abòne, kouri al abòne pou mwen paske gen 3 videyo mòdòp ke m pral lage la aswè a la. Premye moun ki gentan gade l la ki l ap jwenn yon kado. Ou menm tou, se mwen menm ta ki kouri al abòne. Plis moun ki pataje videyo a, ap jwenn plis kado. Ya, m ap. Yo fanatik mwen eskize pou fim nan paske m te pwomèt nou fim nan men fim nan pral soti la trè trè vit, trè byento. Jis gen yon ti pwoblèm ki fè fim nan poko ka lage men jis pran yon ti pasyans. E pwofite pataje videyo nou, videyo nou jwenn nan pwofite pataje l. Epi m ap big up matant mwen, tout matant mwen yo nèt e m vle mande ke tout zanmi m yo, tout staff mwen yo, m ti mesye on love li ye, on love li ye. E fanatik mwen yo, ankouraje, ankouraje avè, ankouraje atis la. Sa vle di, toujou kite yon kòmantè, toujou kite yon like, ankouraje atis la. Plèp, plèp, plèp. Epi n ap pale trè byento ankò ke m ap tounen vin sou nou ankò.